Mwen se pitit Desalin, avèk lanmou pou peyi mwen. Jodi a nou vin pale de sa ki se anviwònman. Kisa ki anviwònman? Anviwònman se tout sa ki antoure nou. Egzanp, lè ke n ap respire, dlo ke n ap bwè, bèt yo, plant yo, sa a nou pale de anviwònman. Èske li enpòtan pou ke nou pwoteje anviwònman nou? Wi, li enpòtan pou nou pwoteje anviwònman nou. Paske lòske nou pwoteje anviwònman nou, li ede nou rete an bòn sante e osi li ede nou evite de katastwòf. Pa egzanp, lòske nou pa pwoteje anviwònman nou, li pa bon pou nou. Ann pran egzanp, genyen de kanal, lòske nou pa netwaye yo, lòske lapli tonbe, avèk yo gentan plen fatra, lòske lapli tonbe, sa vin koz ke dlo a pa jwenn kote pou li sikile, e konsa li kapab anvayi e inonde zòn sa yo. Kidonk, li enpòtan pou ke nou menm nou e pwoteje anviwònman nou. Kijan nou kapab pwoteje anviwònman nou? Pou nou pwoteje anviwònman nou, n ap bezwen netwaye kanal yo, paske lòske nou netwaye kanal yo, li pèmèt ke dlo k ap vini, k ap pase nan kanal yo, y ap pi byen sikile, p ap genyen de dechè ki pou anpeche dlo sa a li menm li sikile e ki kapab koz inondasyon. E nou evite koupe pye bwa yo. Pye bwa yo enpòtan. Okontrè, an nou plante pito. Tan ke nou koupe, an nou plante. Twazyèm bagay ke nou kapab fè pou ke nou pwoteje anviwònman nou, pa jete fatra nan lari. E lòske ou fin manje yon bagay, swa nou fin bwè yon ji, oubyen nou fin manje swa yon bonbon, oubyen kèlkeswa sa ke li kapab ye a, an nou pa jete fatra nan lari, an nou pwoteje anviwònman. Nou souvan ap reve yon Ayiti ki meyè, yon Ayiti ki pi bèl. Kidonk, Ayiti, pou ke Ayiti li menm li kapab gen yon chanjman ki fèt ladan l, li pa ka fèt san ou, li pa ka fèt san mwen. Kidonk, nou dwe bay nou nan tout fason ke nou kapab pou ke nou kapab sove Ayiti. An nou pwoteje anviwònman nou, paske se yon bagay ki trè enpòtan pou ke nou kapab rann peyi a osi pi bèl ke jan nou kapab swete l la. An nou pwoteje anviwònman nou. Ki bò ravin ak tout sa ki bò sous yo. Pwoteje.